Wi, bonswa tout zanmi yo, mwen salye nou, kòman nou ye? Chak zanmi m ki deja fè pati fanmi sa, e ki deja fè yon, e ki solidè avè nou sou chèn nan, ki toujou swiv videyo yo. Mwen salye nou trè fò, chak zanmi deja abòne, answit sa ki gen pou fè sa. Alò si m pale de sa, se pa paske se pou sa, kòmsi se sa ki toutafè egzije nou fè chanèl, egzije mwen voye videyo. Dayè, tout moun k ap tande videyo sa yo, yo ka remake sa, men se tout afè espesyal. E pou ke mwen salye chak zanmi ki fè pati fanmi sa. Mwen salye nou trè fò. Chak zanmi Brezil, Chili, Ayiti, Sendomeng, an Frans, Kanada, tout kote nou gen chans tande nou, mwen salye ou. E dan le presye non Sovè Jezi Kri, e mwen swete w beni. E pou m ta mande w kòman nou ye, kòman nou pase jou yo, yon moman ki si difisil, e kòman sa ye pou nou lè kretyen. Mwen salye nou trè fò. Alò se avèk anpil jwa e aprèmidi a mwen fè aparisyon sou chèn nan e pou m eskize w espesyalman fas avèk sijè ke nou te dwe vin avèk yo, sa pran reta toujou. Sa pase jou yon ti jan konbre. E non sèlman pa t gen moun ki te fè demand lan, jan ke nou te di, te eseye bay yon kòmantè ki ta kòmsi parèt avèk yon repons oubyen yon opinyon sou sa ke nou te gen an pèspektiv, jan ke nou te deja di li. E tout sa nou te pataje yo kòm pwen k ap fè aktyalite, ki ap mete konfizyon yo. Men pou nou ta fè yon ti rapèl sou yo, e moun tou petèt ki gen pwoblèm avèk sa ke nou di yo, ta eseye fè yon aparisyon avèk opinyon pa yo, pou yo ta di non, sa a pa bon, sa pa de Dye, sa pa Bib, epi bay agiman. Men se byen malere, nou poko jwenn pyès moun ki fè sa. Nou pa konn sa k ap pase, men jiska mentnan nou alatant. N ap tann chak moun ki kapab kontrekare oubyen parèt ansanm avèk limyè ke li genyen, men sou sa yo rele les points doctrinal kòm pwen de baz ke n ap diskite sou yo. Alò, ou konnen non an deja se frè Fénelon Vil ou apot Fénelon Vil. E yon tit, se pa sa ki fè moun nan sa li ye a, men dabò son apèl. E se sa k fyète mwen. Alò, e nou remake nan tan gon fòt divizyon k ap fè kous nan sistèm evanjelik la. Non sèlman m te deja fè nou wè limyè sou sa deja, se sistèm nan ki bout, se pa sistèm evanjelik la non, men se sistèm pwotestan k bout. E nou ka remake wè kòman youn ap chire epi youn ak lòt, sitou atravè rezo sosyo yo. E si w wè ke m pa parèt souvan tou, se yon pridans paske m santi gen anpil nèg ki fini nan tan, se rezo sosyo nan foli fè parèt yo. Ebyen al mal pale gen tou mesaj yo fini, lè w tande mesaj yo fini, yo pa wè sa pou yo fè lè yo pa ka yon revelasyon. E se sou moun, e non moun yo pran kòm sijè mesaj yo, e nou defann sa. Paske levanjil di sali se e kristosantrik, se Jezikri menm etanke le centre. Men se pa non moun kote lidè yo jodi a yo mete ansèyman de kote pou y ap voye monte. Alò nou konseye chak lidè nan tan, e si nou gen zye espirityèl, e n ap wè sa m ap di nou an, n ap konprann li, s on tan pou nou rantre nan konsekrasyon ak tout legliz yo, paske nou wè se moman e gon wayòm, gon rèy ki bout, epi depi rèy la bout, wayòm ni ap divize. Se sa k fè w wè yonn leve kont lòt, paske Jezikri te di sa, e kèlkeswa wayòm ki leve kont pwòp tèt li, l ap divize, l ap kraze. E se sa nou wè, nou konnen rèy pwotestan sòti dirèkteman anndan katolik pa Martin Luther King, e nou konnen katolik la, se te premye pap Constantin le Grand ki te fè sòti avè l anndan sistèm la grande religion, le judaïsme. Epi se konsa Martin Luther pral sòti anndan sistèm sa avèk sistèm pwotestan an. Enben, jodi a nou wè ki divize lemond. E m ta renmen w souliye sa avè m, se legliz ki mete pi fò divizyon wè dan lemond, se legliz, pèmèt mwen di sa, pi gwo divizyon wè dan lemond la, se legliz ki mete l. Paske m pa wè kote bòkò yo ap batay youn ak lòt, m pa wè kote prèt katolik yo ap batay youn ak lòt. M pa wè kote masonlòj yo ap batay youn ak lòt. M pa wè kote nèg ame selès yo ap batay kont youn, ap batay youn ak lòt. M pa wè kote masisi yo, pèmètez-moi pou ekspresyon, ap batay youn ak lòt, ensi ke lè madivin. M pa wè kote y ap batay youn ak lòt. M pa wè kote de bann chanprèl kanpe ap batay youn ak lòt. Nan tan lontan m te konn wè de bann rara ap batay, m près pa wè sa ankò ap batay youn ak lòt. M pa wè kote atis payen yo ap batay youn ak lòt. Enben, twouve ke se pastè yo wè k ap batay youn ak lòt, se evanjelis yo k ap batay youn ak lòt, enben, se atis evanjelik yo wè k ap batay youn ak lòt. Enben, se yon tèt chaje. Enben, mesye, m mande nou, silvouplè, bay levanjil yon ti chans. Si manda nou fini, met dèryè nou yon kote, bay levanjil yon ti chans, bay moun ki dwe antre yo chans pou yo rantre, paske m wè nou kwaze an kwa devan pòt legliz pou n fè moun pa k antre, e nou menm nou pa gen bon temwanyaj, epi n ap fè levanjil la ankò pa gen bon temwanyaj, e grenn bagay m ta ka di nou si n pa pran byen, si n pa vle chita Bondye ap mete nou chita, menm jan Telor te di l gen nan nou k ap chita sou chèz a woulant, gen nan nou k ap chita sou kabann lopital avèk ponp nan men nou, pou nou pran van, gen se oksijèn k ap nan tou nen nou. E m ta konseye nou pa bare levanjil mesye, si n santi manda nou fini, bay levanjil la lè l. E si n santi n pa t gen apèl tou, e retire kò nou, bay les appelés de Dieu fè pa yo a. Bay moun Bondye rele nan dènye tan an, les faibles restent, bay fè pa yo a mesye, sispann bare levanjil. E m santi lè nou fini mesye, manda nou bout, nou fin manje, nou fin gaspiye, nou fin piye. Li fè lè pou n bay fèb rès yo e pou nou bay fè kou pa yo a, paske se yon lè k rive, mes frères, paske nou kreye yon divizyon dans le monde kote ke sou tout rezo sosyo se non pastè k ap fè hit. Èske l ta dwe konsa? Hein? Mesye nou pa santi nou wont, nou pa santi nou wont si n gen nen. Ah mesye, kote apot Pòl di ayez les mêmes sentiments qui étaient en Jésus-Christ. E nou tou fè klè nou posede par des démons. Poukisa si nou tout k ap pale la nou te gen Lespri Bondye, Lespri Bondye se ini l fè moun ini. Lespri Bondye se lapè l mete antre de frè, antre de sè. Lespri Bondye se sa l fè, l fè nou gen menm santiman. Lespri Bondye ap fè nou gen menm langaj. E pa batay Lespri Bondye ap fè nou batay youn ak lòt. E menm jan Telor te di, depi w wè de nèg a bib nan men yo pa ka byen, konn gon vagabon nan mitan yo. M ap di kiyès nan nou k vagabon an la, kiyès nan nou k de Dye la mesye? Poukisa nou youn pa chèche lapè avèk lòt? Chèche lapè youn ak lòt mesye, se sa Pòl di. Recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Mesye vodouyizan yo ini yo, e nou menm sa n ap remèt la? Mesye, sa n ap bay la? Alò mwen menm m ta konseye nou mesye, bat chyen an tann mèt li. Jan n pran levanjil Jezikri a n fè l tounen politik la. Si n bezwen fè politik, depoze bib al poze kandida pou majistra, depite an Ayiti. Sispann divize legliz la, sispann divize wayòm Bondye a mesye. Lè a rive paske Jezikri pa lwen pou l retounen. Retire kò nou nan zafè Bondye, al nan politik. Alò mwen menm se sa mwen m te ka di nou. M vin fè nou konnen se nou k divize lemond. Se nou k met tout divizyon k gen dan lemond la. Se nou lè pastè, se nou lè pwotestan. E m di nou lè nou an rive, manda nou an bout. Lè a rive pou kretyen yo ini, lè a rive pou legliz ini, lè a rive pou pastè yo ini, lè a rive pou evanjelis yo, apot yo, pwofèt yo ini. Se pa yonn ap voye toya sou lòt, ap pran pòz se li k pi bon, ap chache sou rezo sosyo sa pastè entèl te di pou ka makiye l. Mesye se bagay vòlè, visye, raketè n ap fè la, mèsenè. M ap di nou sa, n ap peye sa chè. N ap peye sa chè.